Bonjou, bonswa. Nou di bonjou, bonswa avèk tout spektatè, tout spektatris donk ki ap asiste nou sou kanal Gilner Jean Pou a. Donk jodi a se yon plezi pou nou, pou nou kapab pote yon dikas pou ou ki enpòtan anpil. Paske sa fè plizyè jou ke nou jwenn de moun ki ap di nou, donk yo bezwen konnen kòman pou yo abòne avèk kanal Gilner Jean Pou a. Ebyen, pou abòne avèk kanal Gilner Jean Pou a, donk li pa difisil, li trè fasil. Donk, ebyen, se dikas sa menm ke nou pote pou ou nan minit ke m ap pale avèk ou la. N ap fon ti ale, n ap tounen toutswit avèk dikas. Pwodiksyon videyo a. Jodi a nou pote pou ou kijan pou w sipòte nou, kijan pou w abòne avèk chanèl Gilner Jean Pou an. Nou te deja di l pou ou, se pa yon bagay ki difisil, donk li trè fasil. Premye sa w ap gen pou fè, donk w ap gen pou ale sou, ou prale sou YouTube, sou telefòn ou an. Donk nou wè la, mwen monte sou YouTube, mwen klike sou YouTube sou telefòn ou an. Donk sa ke ou menm w ap gen pou fè, w ap klike nan ba rechèch ki anlè a, w ap klike nan ba rechèch ki anlè a, w ap ekri Gilner, w ap ekri Gilner Jean Pou. W ap ekri Gilner Jean Pou. Donk fòk ou ekri l byen, paske si ou pa ekri l byen, si ou pa ekri l byen, si ou pa ekri l byen, w ap jwenn lòt bagay. W ap jwenn lòt bagay, sa k fè fòk ou ekri li byen. Gilner se G I L N E R, epi Jean Pou an se J E A N P O U X. Donk apre sa w ap klike sou ba search la, oubyen rechèch. Donk lè w rive la, donk sa se paj inisyal chanèl Gilner Jean Pou a. Donk w ap seleksyone nenpòt grenn videyo ke w wè ke nou ap gade, ke nou genyen sou chanèl la. Donk nou prale avèk videyo sa ki se yon videyo koral ke nou renmen anpil, ki se Ops Gospel. Donk sou kont mwen ye a, li deja abòne avèk chanèl la. Donk nou pral dezabòne avèk li pou nou kapab reyabòne avèk li yon fason aske pou nou montre w kòman ou menm pou w kapab fè sa. Donk la nou dezabòne avèk li. Epi nou pral montre w kòman ou menm pou w abòne avèk chanèl lan ki se chanèl Gilner Jean Pou a. Donk sa se mizik la k ap pase. Donk youn nan bagay ke w dwe konnen, si w vle abòne avèk nou pou l rete, abònman w lan sipoze dire pou pi piti 1 minit 30 segond. Se sa k fè w ap wè nan 30 segond premye sa n ap fè, nou ap like videyo a, wè li? Nou like videyo a nan 30 segond. Nou like li, epi nou bay ti pous ble a, donk se li menm ki like la. Donk, lè w fin like videyo a, w ap pran yon ti pasyans ankò pandan ke w ap gade videyo a. W ap pran yon ti pasyans pou tann li rive nan 1 minit. Donk, lòske li rive nan 1 minit, w ap enskri avèk chanèl la. Donk, nou klike sou kote ki make enskri lan. Epi apre, nou aktive klòch notifikasyon an. Nou aktive klòch notifikasyon an. Donk la, ou gentan enskri avèk chanèl Gilner Jean Pou a. W ap sèlman kite l kèlke segond ankò, epi apre, w ap sòti sou videyo a. Donk la, ou ba nou yon abòne ki rasire e ki p ap pèdi. Nou pral wè, donk li deja nan 30 segond. Donk la, abòne a, li fèt. Nou te deja di l pou ou, li pa difisil, li trè fasil. Donk ou menm ki poko fè sa, Ale abòne avèk chanèl la Gilner Jean Paul e ankouraje nou nan travay n ap fè a ki se preche levanjil Kris la. Ke Bondye beni w.